Hola! Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Se Janique ki retounen nan kay la avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se kisa l ye? Se yon ti sipriz! Jodi a nou pral fè sòs pwa kongo ansanm avèk mwen, manje kreyòl, diri blan, vyann poul fri, salad. M konnen nou tout bèl fanm kreyòl mwen yo renmen sòs pwa kongo anpil. Mwen menm m deja prepare m, mwen deja nan kwizin nan la. Gade pou n wè nou wè, m deja mete tabilyè mwen sou mwen pou nou fè kwizin nan. Ann al prepare kwizin nan ansanm avè m, m ap montre nou tout sa m ap fè. Nou wè, deja nan kwizin nan. Vyann nan, m gentan deja, mwen deja epise vyann nan, m ap montre nou. Vyann nan m epise l, m mete l nan asid epis, byen epise, paske nou konnen se fri m ap fri l. Vyann isi yo pa tèlman djanm, djanm, djanm menm jan avèk vyann poul Ayiti a. Vyann poul Ayiti a li menm li kenbe kò l. Nou konnen se manje kreyòl li ye, men vyann poul isi yo pa tèlman kenbe kò yo men m deja epise l, m byen epise l. Talè konsa nou pral wè. M te deja di nou, jodi a se kwizin kreyòl n ap fè, nou wè. M fin byen lave pwa, m triye li, mwen byen lave l, epi m mete li nan bonm nan. Bonm nan se yon bonm, yon bonm presyon, li kenbe cho anpil. Nan 5, 6 minit, l ap byen kwit li. Nan 5, 6 minit, pwa ap deja byen kwit paske li kenbe chalè. Ou konprann, li kenbe cho. Kounye a, m ap mete yon ti epis, nou wè. Nou wè m gen kiyè bwa. Ou konnen lè w ap kwit pwa konsa ki sèch, ou pa mete kiyè ki gen fè ladan l, nou deja wè fou a, recho a, m pral toufe pwa, nou wè. Mwen mete yon bon ti epis kreyòl nan pwa. Mwen toufe l avèk yon bon ti epis kreyòl, nou wè, epi m pral toufe l pou mwen mete l sou dife pou l byen bouyi. Epi aprè, pou m detoufe l. M ap montre nou tout sa m ap fè. Pwa toufe, diri ap bouyi, m pral detoufe pwa talè konsa. Epi, m ap blende yon ti kras ladan l, paske m renmen lè m blende yon ti pati ladan l epi m mete nan pwa. M pral fri vyann nan byen fri, nou wè vyann nan nan asid, nou wè. Men vyann nan, vyann nan byen epise nan asid, m pral fri li. Nou wè vyann nan byen epise, byen byen epise. Kounye a rete salad la ap prepare la, nou wè men salad la, salad la prepare, m gentan prepare salad la. M ap aranje li. M ap aranje salad la pou mwen mete sou tab nou wè. Gentan byen prepare salad la. Fò m di nou m konn prepare salad byen. Nan restoran m t ap travay la, m te konn prepare salad byen. M ap esplike nou sa nan yon lòt videyo. M ap rakonte nou istwa sa nan yon lòt videyo. Kòman sa prepare tout bagay la. Lè m fin aranje tab la, m ap montre nou tout bagay nèt. Nèt, nèt, nèt. Kounye a n al fri vyann nan. M pral fri vyann nan. M pral toufe diri a epi pou m fri vyann nan. M renmen salad anpil, nou wè m fè anpil salad. Kounye a, m deja fin blende yon ti pati nan pwa. M mete l ladan l, pwa ap bouyi. Gade pou n wè. Nou wè? Pwa ap bouyi, nou wè. Men, wè? M kite grenn, m renmen lè l gen grenn. M kite grenn ladan l. Nou wè? Mwen mete bon ti piman. Mwen mare yon bouke pèsi. Nou wè? Mwen mete bouyi ladan l. Mwen mete ti jiwòf. Kounye a, mwen pral met ti piman dous. Nou wè? Piman dous, sa nou rele pwavon. Piman dous. Mwen pral mete ti piman dous ladan l. Nou wè? Mwen pral mete bè, bè kwizin. Nou wè bè. Mwen mete yon ti sayson ladann, paske m pa tèlman manje magi. Mwen plis manje sayson. Nou wè poud sayson. Epi vyann nan ap fri. Vyann nan ap fri. Mwen kòmanse ap ranje tab la, nou wè. Ok zanmi m yo, kòm mwen te di nou sa deja, nou te gentan wè sou tout pwen manje a te ye. Kounye a la m prèske fini. M te gentan di nou se sòs pwa kongo jodi a. Sòs pwa kongo manje kreyòl. Nou konn sa ki enterese m anpil nan manje a la. Kounye a mwen te pile yon ti lay byen fen, mwen fri l, depi se fanm kreyòl mwen yo nou konn kou sa byen, mwen byen fri ti lay la, kounye a m pral mete l nan pra, haan, sa rele say sasonn kreyòl, sa rele sasonn kreyòl, esans, esans kreyòl, se non l sa tande cheri, nou wè mes amours, nou wè cheri m yo. Sa rele esans kreyòl. Ou byen pile ti lay la, ou met yon bon ti lay. Ou byen pile l, epi ou fri l, ou pa fri l brile non. Ou fri l jòn. Epi lè fini, gade, ou mete l nan pwa. Ou wè, pwa deja pare la wi, pwa bon. Lè w fin mete ti esans kreyòl sa nan pwa sa, li santi bon, li ba l yon bon gou. Se sa nèt, manje kreyòl nou yo. Se sa nèt. Konnya la zanmi m yo, manje ya pare nou wè. Manje ya pare. Men salad la, mwen ranje. M gentan retire manje pou Kervinson. Kervinson pral vin manje nou wè. Men manje Kervinson. Nou fè ji melon. Tab la deja ranje. Nou wè salad. M fè plis salad paske m renmen salad anpil. M renmen salad nou wè. Men salad la. Men salad la, manje kreyòl, manje ayisyèn. Nou wè m mete sòs pwa kongo a sou diri a. Nou wè, m pa fè lòt sòs paske m pa tèlman renmen anpil sòs, ni sòs vyann. M plis renmen vyann nan. M manje yon ti moso vyann fri epi anpil salad. Si w vle w tou, ou ka fè sòs moun ki renmen sòs anpil. Ou ka fè l jan w vle, ou konprann? Mwen menm m fè l nan sans pa mwen. Tout moun fè manje nan jan ou renmen l. Tout moun kwizine nan fason renmen l. Nou wè, nou fin prepare men kounye a pwal rete, gade Kevinson nan ti pès. Li kontan, depi w wè w fè manje kreyòl konsa, pitit ou kontan li pwal manje manje kreyòl. Lè w gen yon manman kreyòl, se tèt chaje. Oh, li fawouche m wi zanmi m yo, lè m ap pale manje kreyòl yo, m ap di non yo an kreyòl. Li konn repete wi dèyè m. Men poutan l renmen yo anpil. Li renmen yo, li toujou ap di, manmi fè pikliz, manmi fè legim, manmi fè tèl bagay. Se konsa m te prepare manje a. Pou m te moutre nou jodi a. E nou te la ansanm avèk nou tou. Oh, avan m ale fò m fè yon ti videyo. Fò m fè yon ti danse pou m montre nou. Paske lè w pral manje manje kreyòl sa yo. Gon jan pou fè yon ti danse. Lè ou konnen ou pral manje yon manje kreyòl konsa, manje peyi w, sòs pwa kongo, diri blan, salad, ji melon, ou gon jan ou danse. Hee, tèt chaje. Pou nou pa wè mwen, se mwen menm ki t ap kwizine a. Nou wè kounye a mwen retire tabliye a paske mwen fin fè kwizin nan. Kounye a se sèl rete pou nou manje. Na, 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 na. Lè w konnen w pral manje kreyòl konsa. Hein! Lè w fin fè manje kreyòl ou, ou pral manje manje peyi w. Manje w pa manje lontan. Mezanmi, m ap salye Erly, Brenda, manje m pare wi Erly. Gade, lè m fè manje Ayiti sa yo, lè mwen t Ayiti 2019 la, lè m fè manje sa yo, m di Erly ou pral vale manje m yo. Erly di, se